Fanatik Pote Boure kòman nou ye? M panse nou tout wè kiyès. Jodi an m pa la etanke jounalis, dayè nou tout konnen m mouri deja. Ebyen m la etanke Richard Filmmaker. Ebyen jodi a m vin di nou se pral fèt yon gran aktè nan Pote Boure. Èske w pa ta renmen konn ki aktè? Ebyen m pral fè nou wè aktè a ye anpami lòt level! Anpami vin pale avèk fanatik yo. Hehehey! Wouch manman! Depi n tande vwa sa li pa lòt ke Anpami lòt level. Mezanmi 18 out se fèt Anpami lòt level. Anpami, yo di m 18 out bay anpil moun kout. Èske sa fè w kout konsa? Monchè pou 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 mwen gen anpil moun m wè ki fèt an nan out vre ki kout wi. Out kout. Wi an nan an out ou konnen lè w tande bwat out e pa e pa out la w di ki kout la wi ki banm tout pwoblèm sa yo se out out la wi m ap di a. Mezanmi menm si nou tande out kout, pa pote kado ki kout pou atis la pou mwen. Voye gwo kado, se gwo kado pou n bay atis lan paske nou wè sa l fè deja. Anpami, enben si yon moun ta renmen kontakte w, kòman l ap fè? Enben jan m di a rele m sou 37 74 72 77. Sa se nimewo Digicel la, yon moun ki ka bezwen kontakte m tou sou Natcob ki se 40 06 43 55. Enben jan n tande a, 18 out yon sèl kontwòl fèt atis la anpami lòt level. Hehehey! E jan n tande a, vin banm love la jan w kapab. Ayy! Enben banm fon ti chante Happy birthday to you anpami happy birth Antouka ann tann fèt la. Ayy! Mwen se yon sòlda sou teren batay la. M ap rete tann pou m tande vwa kòmandan m nan. Jezi si w site non mwen. Wouyy doulè sa genlè pap pase Ooh Jezi humm Antouka m di w mèsi kanmenm Paske sa k tonbe yo e pa bon m pi bon pase yo Men w fè m gras Fè m gras Jezi m pa ka di w pa di w mèsi Men doulè a di. Oh Mezanmi m pa konn fimen Tout medikaman doktè a ban mwen Anyen pa fè anyen pou mwen mezanmi Menm nan anestezi m pa pran Oh. Bondye Bondye tanpri soulaje doulè a pou mwen non. Jezi Bon kijan map fè fè twalèt 2 bam Kijan map fè fè twalèt 2 bam Jan mwen pe fè twalèt mwen mezanmi. Sèl sa m konnen, tout moun ki kwè nan Bondye ap soti ganyan. Madan Pos. Leonas. Mèsi tande. Kòman w ye a ponyèt la la? Ah monchè oh bon w abandone m pitit ou konnen m poukont mwen la m pa gen moun eh depi lè w vini avè m nan w annik mete m chita la w pati w pa janm tounen pleyonas ah. Madan Prospè, se vre m konnen w pa gen moun, ou pa gen moun avè w men madan Prospè, gen kèk bagay tou fò m jere yo ou konprann? Apa m vin jwenn ou la, m vin wè kòman w ye, kòman w ye a ponyèt la. Leonas, ban m di w, ou wè, yo di Ayiti pa bon, Ayiti pa bon. Se pa Ayiti ki pa bon, e moun ki ladan yo ki pa bon wi. Gade ann pran egzanp Timis lan. Gade a tout n ap di Timis lan nou pa gen kòb. Li di se pa kòb li wè, se lavi, se swen an l wè. Hein? Ou wè kijan ti miss lan te pran kam? Gen bon moun sou tè sa toujou madan Prospè. Aah! Se jan miss lan, miss lan bliye tèt li. Pè Kolo! Woz, jan m di nou an m pa gen tristès ankò. M p ap met tèt mwen nan okenn eta ankò la. E vre m sansib pou pitit mwen. Men m s on lidè. On lidè rete on lidè. M bay rapò m ap kraze tèt mwen, bay tèt mwen pwoblèm pou Johanne ankò. Wi sèt se madanm mwen, men l pa tande, ki enterè l gen l fè sa la? Depi lè ou sonje se la n te ye, ou te di madanm nan kite lin nan. Bon. Li t ap fè rebèl la, se sant lanmò ki te nan tèt li. Rose. Mwen menm, sèl sa m ka di w majistra, panse a pitit ou. Ou fin pale. Wè fanm ou ye. Wè fanm ou ye m ap ba w konsèy sa. Depi w gen mari w, ou sipoze obeyi, toujou obeyi avè l. Wè anpami, anpami ka gen tout ti pwoblèm jalouzi l. Men anpami sansib pou ou, jan w wè m te sansib pou madanm mwen an. Li pa ta renmen ankenn mal rive w. E w fè yon bagay ki pa bon. Lè anpami nan gè al renmèt zam, li fè wout al, ou te sipoze swiv li. Ou pa janm te swiv malpougra. Sa w di la pè Kolo, pou m te swiv li? Si se mwen m t w plimen. Pou l tiye m plimen? M t ap tiye w plimen majistra. M t ap eklate sèvèl. A ki enterè, a ki enterè pou w swiv malpougra? Se pa paske m di nou yon bagay non. Ou pa ta ka di sa tou pè Kolo. Men lalwa mari w pale avè w, ou dwe asepte, ou pa ka vire do w al jwenn yon lòt nèg. Ebyen pè Kolo, e pa swiv m pa ta swiv gwo gonm nan. Fò w konprann, fò w mete w nan pozisyon m tou. Pa di l gwo gonm, si w di l gwo gonm ou gwo tansyon. Se yon batay wi gen, ki bagay li rive, Ti Dodo ap di l grangou, li menm li gentan pa kapab l ap remèt zam. E mwen k gen dwa pou m remèt. Nou pa pwente sou dosye sa kounye an la. Kòm rasta te di m konsa pou m di nèg yo. M ap rive kote w de se vle. Anba de se vle. Se. Pou l pran swen w. Menm manje misye pa manje non. Pou l ap veye w. Mezanmi. Bon, ou konnen. Bondye fè travay li jan l kapab. Ou konprann? Madan Pwospè! Gen bagay, gen bagay lè mis lan t ap pran swen w ou pa konnen yo. Nou gen pwoblèm wi. Leonas. Nou gen pwoblèm. Nou gen anpil moun ki tonbe wi madan Pwospè. Men konsa tou, nèg depite yo gen anpil nèg ki tonbe. Pa bezwen di m. M pa konn si w pran nouvèl la. Men m te vide anpil katouch atè wi. M te vide anpil katouch atè. M kwè m tiye de twa. M tiye de twa kanmenm. Madan Pwospè, youn nan lanmò ki pote tout moun k ap batay la ale, ki fè tout moun ap kòmsi an tristès la, se lanmò. Big Antwàn. Se pa Big Antwàn, madan Pwospè. Big Antwàn se youn tou. Kòman w di, kòman w di e pa Big Antwàn? Se pa sèlman Big Antwàn ki mouri. Lanmò Max la, madan Pwospè. Max mouri. Mezanmi! Madan Pwospè, chita, chita, pa fè gwo efò non, madan Pwospè. Chita, chita, chita. Chita, madan Pwospè, chita, chita, chita. Madan Pwospè, pa ka fè gwo efò, chita, chita, chita. M konn sa, m konn sa. Chita, chita. Ay, pitit! Ay, pitit! Ah, ou pa ta wè l konsa! Ou pa ta lage l konsa! Kiyès ki di Max mouri? Max mouri, madan Pwospè. Gadon doulè, gadon doulè. Nou pèdi yon gwo, yon gwo bra la wi. Gadon doulè! Mezanmi. Mwen se yon sòlda sou teren batay la. M ap rete tann pou m tande vwa kòmandan m nan. Jezi si w site non m, m ape reponn yon bilyon fwa. Oh, oh. Mwen se yon sòlda sou teren batay la. M ap rete tann pou m tande vwa kòmandan m nan. Jezi si w site non m, m ape reponn yon bilyon fwa. Max! Max! Frè m! Frè m! Max! Kòmsi ou pa ansanm avè m la, Max? Max! Si m rele w nan telefòn, èske w ap reponn mwen? Èske w ap reponn mwen, Max? Max! Si m rele w, w ap reponn mwen? Frè m, poutèt mwen ou pa t al nan bay Deni, Max. Ou te di w pa pral san mwen, depi n piti n ansanm. Ah, Bondye, m pran kou. Max! Max, ou mouri wi. Se poutèt mwen ou mouri, Max. Se pa t pou mwen ou t ap vwayaje, Max. Ou te vle rete ansanm avè m. Mwen fè w vin batay pou Damas wi, Max. M fè w vin batay pou Damas wi. Max, si m rele w, èske w ap reponn mwen nan telefòn? M mèt rele w? M eseye rele w, Max, m eseye rele w. Max, m eseye rele w. Max. Max, reponn non, Max, reponn. Max, reponn mwen non. Oh, mon Dieu. Max. Ou ale vre, Max. Ou ale vre, Max. M pa gen frè ankò non, man. Nou te jis pa t sòti nan menm vant, man. Nou pa t sòti nan menm zantray. Nou pa t sòti nan menm ren. Men ou te jis yon frè, man. Sèl li manman l te genyen wi. Ou konn youn nan bagay. Mezanmi sèl pitit la manman genyen wi. Kounye a la pou Damas manje l. Pou Damas manje pitit la mezanmi. Se pa Damas ki manje l non Tony, li mouri pou Damas men e nèg depite yo ki manje l. Mezanmi gade yon doulè. Lanmò sa vrèman tris. Youn nan moun lanmò sa ap sakaje nan moman la se Gédéon. Ah ou pa rete dim pitit. Gédéon pa konn kote pou l met kò l. Ah monchè tankou se frè yo te ye wi. Tankou frè. Bon okontrè Max ta pral pati, se Gédéon k fè l pa pati pou l goumen pou zòn li, bon men nèg la vin mouri Tande koze. nan batay la la. M pa bezwen di w kòman nèg la santi l. Se menm jan ak Big Antoine, fanmi l te gentan pran l wi. Fanmi l te gentan fin retire l nan zòn nan. Mwen wè lè moun gen madichon nan mouda. Kounya monchè l retounen sa l te vin chache ou pa konnen. Hein sa l te vin chache li pa konnen kounya la a tout m ap di l pase dèyè, pase dèyè. Madan Pwospè, tout sa k fè nan vi sa a, si sa pa pou yon byen, se pou yon pi byen. Tande. E nèg malpougra yo? Kòman yo ye? Madan Pwospè, nèg malpougra yo la, y ap lite pou zòn nan. Nèg yo ap anplwaye nouvo estrateji kòman pou yo atake nèg depite yo. E daprè lòd malpougra pase, depi se moun ki ta pran bal nan batay la oubyen ki vin rive yon kote k pa kapab ankò, li fè yo desann kay madan Ti Pousyè. Desann kay madan Ti Pousyè? Wi, kay madan Ti Pousyè pou y al repoze yo la. Paske ou konnen jan batay la vini a la madan Pwospè, batay la pa piti. Sa vle di, nenpòt ti febli ou ta febli la, w ap viktim. Nou oblije met moun sa yo yon kote pou yo ka. Pandan w ap pale la, Leonas, ban m barèt mwen an. Madan Pwospè, a. Madan Pwospè, jan w ye a la, ou pa ka kenbe zam non. Pa mete sou afè m tande. Mwen di w ban m barèt mwen. Oke madan Pwospè, ban w barèt la. E a men sa ou pi alèz ou ka kenbe zam nan. Kòman ou pral fè kenbe zam? Sa w ap di la, pa fè m bagay konsa. Ban m barèt mwen e sa m di w. Pa rantre pou l kòmsi malpougra di pou n al pran repo ka madan ti pousyè. Chita, chita, chita. Ou konnen sa pa bon, chita. Enben, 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 son, enben. Sa son istwa. Bon m di w, nou pap fè diskisyon. Bon monchè banm barèt mwen. Men sa map ba w barèt la, lè ponyèt la fin bon madan Pwospè. Ou pa ka goumen la nan moman jan w ye a la ou pa. Son kote pou w rete pou w ap repoze w. M pa ka fè m pa ka fè move. E mouri bezwen al mouri menm jan a Big Antoine wi. Mouri bezwen al mouri menm jan a Big. Si m ta mouri m ta mouri deja. Bon m pase anba men nèg yo deja. Nèg yo pa touye m. Enben ou pa pran bal kanmenm? Ou pa gentan mouri. Poze sanw. Ou menm, Pleonas, lè nèg depite Jòj yo te pran m nan, se kè lanfè a menm, sa k rele kè lanfè a, se li k te rele chèf la al fè libere m wi. Pandan goumen sa la avwè a ankò, lè l gade l wè se mwen ki anfas mwen an, li ta fout mwen yon kalib, li tou tiye m, ou pa wè se fwote l fwote men m li lage m atè? Oh, oh, sa w ap di la a? Sa vle di madan Pwospè, jan w ye a la ou pa ka nan leve bagay ki lou a ponyèt la? Ni ou pa ka fè efò ansanm avè l. Men sa m ap fè pou ou, madan Pwospè. Etandone ke malpougra di konsa moun ki pran bal yo, oubyen ki rive yon kote k pa ka goumen ankò, se mennen yo kay madan Ti Pousyè. Mwen menm sa m ap fè pou ou, m ap mennen w kay madan Ti Pousyè pou w ka al repoze w. Lè ponyèt la bon, madan Pwospè, w a kontinye nan batay. Ann ale. Se sou fyèl mwen w ap pase. Ou pa vin mennen m kay madan Ti Pousyè. Pa pèmèt ou avè m, mwen menm se yon vye granmoun mwen ye. Al mennen m kay madan Ti Pousyè non. M ap rete la menm pou m al goumen. Madan Pwospè, se nan avantaj ou m ye. Gédéon. Gédéon. Piti a fini nèt a bagay sa. Konnen yo te byen anpil tou menn. Wi. Wè kote l chita, pou kò l li chita la. Gédéon! Tenten mesye. Zam ou atè wap kriye menn. Si nèg yo anvayi w menn. Shit. Ay si nèg la fin mouri ou pral mouri dèyè l ankò. Ah monchè, gason e mwen. On batay konsa menn. On batay konsa menn. Sa map bay Maxime? Shit. Men balo ti dodo. Sa map fè vizaj Maxime pa rete. Pèdi moral wap gade bèl papi a. Fanmi sa e depi map pran zam sa yo. Gédéon. Sa map fè mesye Maxime wè m. Gédéon. Kòmsi m rele Max nan telefòn li pa ka reponn mwen. Ay bagay moun fou ap fè la menm. Max mesye, Max mouri vre mesye. Gédéon, m konprann ou menn. Men nan yon batay nou ye menn, nou pa ka lage, ou pa ka lage kò konsa mèt la. Gédéon, e nan konba nou prale, ou mande yon repo. Moral ou ba anpil. Al jwenn madan Ti Pousyè. Desann al jwenn madan Ti Pousyè. Nou gen moun k ap sekirize yo lòt bò. Al jwenn moun sa yo. Ou pa ka batay monchè. Ou pa ka batay, ou di ou ka batay. Pran zam nan nan men Gédéon. Mesye m ka batay mesye. Non ou pap ka batay. Al repoze w. Gen bagay si m di w yo pap si gen bagay si gen de nouvèl si w konnen yo la, w ap fou. Gédéon! Sonje m di w al jwenn moun yo lòt bò a. Gédéon leve men. Ba l de bra. Gédéon leve tande papa. Al jwenn moun yo, al jwenn moun yo. Tou desann anba a. Tou desann ale, ale. Pa met tèt ou anlè non frè m pou pa kontre avèk malfwa yo. Gad Gédéon pèdi tèt li nèt malpougra. Ann kouvri pou li papa. Mwen se.